Nou anfòm, vrèman. Nan non Bondye, nou anfòm. E defèt 3 a 1, Alain, sa, kòm sa vle, dizon, sa k pase menm? Bon, ou konnen se foutbòl, chanpyona fenk kòmanse, nou gen anpil bon jwè, but nèg yo, sa rive nèg yo pa anfòm, poko anfòm. Nou gen ti antrènman, ti kouri pou ki fèt, pou nou ka apwoche an next match la, mwen se next match la. Men sa k pase de poko anfòm, yon chanpyona ki anonse depi yon bon bout tan, ekip Okap la pa t prepare, sa k pase? Bon, sa k rive, nou gen yon seri jwè ki ta sipoze vin jwenn nou byen lontan, nèg yo pou fè tikè pou nèg yo vini, te gen yon ti, nèg yo te gen yon ti reta. Bon, le moman nèg yo vin vini, se pa gen preparasyon ki fèt vre, nou just vin jwe. Bon, mwen, se sa k fè n arive pran defèt sa la. Bon, m panse defèt sa, se yon defèt k ap rete nan lespri yo, epi y ap konnen next time lè y ap fè yon bagay pou yo fè l bonè. Ane dènyè, se te menm bagay, wi. Okap te pèdi premye match la devan Violette, m pa sonje skò a, men se te menm bagay la, mank de preparasyon, mank de konsantrasyon. Bon, Violette se yon revanch l ap tire, ou konnen, ane pase li te pran 4-0 nan men nou. Se nòmal depi y ap vin jwe avè Okap. Men ane pase, yo Violette te genyen yon? Ok. Sa vle di 2 zan pase, yo te pran 4-0 nan men nou. 4-0, men yo tire revanch la. Yo tire l sou tire, wi. Yo tire. Bon, nou pa bliye nou se Okap. Yon match pa janm fè nou pè nou menm. Pa nou gen 2 match ki pral la, m pa ba w manti, nou pral fè 6 pwen la. Se foutbòl, bon, m ka di sa, m gen yon bèl ekip. Nou pral kòmanse kouri prepare la, next match, m kwè k ap 22. So, bon, fè fanatik yo kontan. Sa vle di moun Okap k ap gade w la a, atravè Sport Pam Konpa Event, yo konfyan ke ekip Okap la ap pase premye tou a. Wi, sa toujou fèt. Sa toujou fèt. Ay, ane pase, li te konsa, nou motive, n pale. Bagay yo, nèg Okap yo toujou gen yon mòd. Fò n kominike, fò n pale, fò n motive. Paske depi lè nèg yo vin nan vèstyè a, nèg yo vin gon, nèg yo pa vrèman konsantre yo. Malgre ou wè Violette te fè nenpòt 30 minit, 40 minit, nèg yo ap chofe. Ap chofe, nèg yo still anndan, e lè sa jwe ap vini. Te gen yon ti pwoblèm, yon ti endisiplin. Ok. Bon, m panse next match, nèg yo ap pran sa a mezi, ou konprann. Pou zanmi k ap gade, m ap raple w, Okap fè final 8 fwa nan Madan Ogous, Okap ki chanpyon 5 fwa, Okap se manman konpetisyon an, se ekip ki gen plis tit nan chanpyona Madan Ogous ki sou ventyèm edisyon l. E Alain Gustave, se yon jwè ki pase de prezantasyon andedan ekip Okap la, ki pase de prezantasyon nan foutbòl nasyonal la. Jounen jodi a, nou avèk Alain Gustave. Alò, Alain, aprè Madan Ogous, pa gen lòt, m wè kòm gen anpil jwè k ap jwe nan katriyèm, twazyèm divizyon, ou menm, ou abandone? Bon, m ka di w wi, paske nèg travay, travay. Bon, spò a se yon bagay nou renmen, nou pa ka lage l konsa, toujou ap kouri prepare kò a, but pa paske m ap jwe yon lòt nivo, ou konprann. Just toujou distrè m anvan m al travay, se sa m fè. So, ou gon lòt vi kounye a? Yeah, yon lòt vi. Alò, e nan Madan Ogous, pou konbyen tan ou panse ou ka rete ladan? Bon, Madan Ogous m pran l pou yon distraksyon, e pa paske m tankou ane sa m pa t ap jwe, but yo di, ah, pa gen atakan, pa gen bagay, sesi sela, pa fò w jwe. E se la, m pa vrèman enterese a jwe vre, paske m jwe twòp. M bezwen yon break, m ta renmen vin la, m vin distrè m gade Okap k ap jwe. Bon, nèg yo di, ah, ou still jèn, men nou poko ka ba jwèt lan vag. M di, ah, ok, m ap vin distrè m. Mwen, yon bagay tankou nan moman, tankou jan m te pran spò a o serye, li pa menm jan ankò, ou wè sa m di w. Ok. Sa, bon, men, si, pa egzanp, ou te deside ou pa t jwe pou ane a, men, sa, ou panse se aprè defèt sa ou pral motive pou nou rejwenn? Bon, defèt sa a se yon bagay ki enpòtan anpil. Sa ke whatever nèg lan, whatever nèg Okap yo, depi yo pèdi, se lè sa yo vin konsantre, yo motive. Sa se yon mantalite kapwa. Se yon mantalite li ye, kapwa. Lè yo pèdi, kounye a vin mantal, y ap di se Okap, se laba. Bon, yo pa t gentan prepare sa. Kounye a la, yo pral vin an fòs next match pou yo fè viktwa. Ok. Bon, se lè sa yo pral pran sa yo pi serye. Ok. Bon, nèg yo toujou fè sa, e chak ane yo fè l. Ane pase yo te fè menm bagay lan, Violette bat nou, nou tounen an fòs, nou kalifye, n al nan final. Ok. Kote n al pèdi devan Del Rey nan final. Nan final. Nan final. So, men ane a, nou panse nou ka refè l ankò. Bon, e foutbòl. Se foutbòl, bagay la sa li motivasyon, konsantrasyon, epi nou gen jwè, nou gen jwè, menm lè nou gen kèk jwè tankou fizik yo vrèman poko fin anfòm, bon, m panse nou gen jwè, nou gen jwè, nou ka fè l. E foutbòl li ye, bagay la motivasyon, li konsantrasyon, epi on ale vè lavan. Antouka, Alain Gustave, Sport Pam epi Konpa Events swete ekip Okap la epi ou menm bòn chans pou rès konpetisyon an. Mèsi Konpa Events. Mèsi. M renmen travay la k ap fèt la, just kenbe la. Dakò. Ah, respè. Vwala, se te Alain Gustave ki se jwè.